wè nan tit lan, jodi an, videyo m pote pou nou an, se de avòtman. Pou pli presizeman, se de jete timoun. Mwen pral di nou kisa jete timoun kite pou mwen, ki konsekans li gen ladan l, ki mak li kite nan kè m. Men avan m pale nou de videyo m nan, ban m pran ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan semèn sa e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, like, kite yon ti kòmantè pou mwen. E toujou sonje chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch nou pou chak fwa m lage yon videyo, pou n pa rate anyen pou YouTube ka gentan fè nou konnen ke mwen lage yon videyo. Men avan m antre nan videyo a, ban m kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè. Mwen retounen. Jan m te di nou an, mwen pral pale de jete pitit. Kisa l gen ladan l? Èske m te jete premye pitit mwen? Ou di mwens èske li la? E videyo an, mwen pral eksplike nou yon istwa, kisa k pase nan jete pitit. Yon moun si w poko prè pou fè pitit, Lè w ap fè bagay, mete kapòt. Oubyen pa fè bagay menm. Ooh Jess paskile ap sote lè m di sa wi pa fè bagay menm. E pa vre mezanmi nou ka enjoy nou men pran prekosyon. Ok. Men avan m di nou sa, si nou gon moun ki rele nou, moun nan di nou konsa ke mwen pral esplike nou, mwen pral esplike w yon bagay, oubyen di w tèl bagay, tèl bagay. E pa mwen menm non sa rive. Depi w wè moun nan gentan kouri ap di w non, e pa, piga w panse e mwen menm non sa m pral di w la. M ap eksplike w li, se paske moun nan mande m yon konsèy, bagay mwen menm m mande w. Men depi w wè moun nan ap di w sa, ou pa bezwen fè tèt ou travay anpil konnen se moun nan. Ok? Jan sa mare sa gen. Mwen genyen yon bon zanmi m, te rele m yon bon maten, li di m konsa, si pa egzanp yon moun gen 3 mennaj, Ou al nan relasyon avèk tou le 3 nan menm jou. Si w ta ansent, pou kiyès ou ansent? M di, ah, ma chérie, la, si yon moun konsa ou ansent, se yon sèl bagay k ap ka sove w. Se ADN, ou di mwen sann lè pitit la fèt w ap wè ke sanble men, menm si yon timoun fèt konsa l ap sanble a yon moun, moun konn sanble avèk moun san moun nan pa anyen pou ou. Epi li di m, anm, sonje m di se pa mwen menm non, m di ah, Bondye pa ou menm. Epi vrèman m rele yon sè m, m ap di sè m nan sa, sè m nan di, lè w wè moun nan ap di w sa, sè ke se li menm. Epi nan kèlke jou aprè, nan yon ti tan aprè, li rele m li di m konsa ke, E tankou la si moun nan gen mari nan kay epi moun sa la rive ansent e pa menm pou mari pou mari se pa menm pou moun nan kay lan mezanmi sa e nan men nan demen nan demen si Dye ve li tal nan relasyon a maril la èske ou panse li ka pou maril la m di bon li gen dwa pou youn nan 3 moun yo Konsa tou, li gen dwa pou mari l lan. Paske, bagay lan, m pa doktè, m pa vrèman ka di. Menm yon doktè tou pa konnen apa de yon bagay la pou l fè, pou l di w si pitit lan se yon ADN, pou l konnen èske pitit lan se pou moun sa oubyen se pa pou moun sa. Epi, sa pase, men l toujou ap ensiste pou l di m se pa li menm. Epi m aksepte ke se pa li menm, pa gen pwoblèm. Epi kèlke jou aprè. Li pa janm di m li te ansent. Kèlke jou aprè, m tande ti dam mouri. Ti dam mouri, se aprè manman ap di m ke ti dam nan mouri, ti dam nan mouri tou ansent. Kounye a nan lespri m, lè m ap fè lespri m travay, mwen vin wè ke se ansent li te ansent, li t ap fè tout bagay sa yo, li pa t janm vle di m sa, bagay sa yo, li te ansent, men li te konnen si l, m pa t ap janm di l wi, retire timoun nan. Men tou, m pa t ap gon, m pa t ap, an reyalite nan sans sa, m pa t ap ka ba, m pa t ap ka ba l yon bon konsèy. Sèlman m t ap di l, fè sa li wè k ap bon pou li, paske ansent, ou fè bagay a 3 moun, ou fè bagay a mari w, donk ou pa gen, kòmsi m pa konn sa m ta pral di l nan ka sa, m t ap sèlman di l konsa, ebyen, fè sa ou wè k ap bon pou ou an, m pa t ap ka ba w konsèy. M pa t ap ka ba l okenn konsèy ankò. Dotanplis mwen konn yon lòt moun ankò ki ansent, men moun sa li menm li mouri se Se toujou nan menm sans sa. Li ansent, epi l ap bwè remèd, l ap retire timoun, ou konnen. Rès timoun ret nan vant. Se nan menm bagay la. Moun sa li menm, piske li gen konbyen moun, li pa konn pou kiyès li ansent. Li bwè remèd, epi vrèman li bwè remèd. Enpe timoun ret nan vant oubyen m pa konnen sa k pase, li mouri. Epi menm jan tou m gen yon lòt moun ankò ki ansent, li pa janm di ankenn moun sa, epi moun nan pa timoun piti, a nan yon trantèn yon bagay konsa m kwè l te ye. Epi li ansent, li pa janm di si l ansent epi li bwè remèd epi genlè gen yon rès ki ret nan vant li, l al ka doktè. Nou konnen Ayisyen, Ayiti gen yon pakèt doktè chalatan, chalatan ki genyen. Li ale kay doktè, yo pa janm, li pa janm di si l te ansent tou. Men doktè yo tou pa t janm reyalize tou si l te gen yon rès timoun anndan l. Se an aprè, an aprè, an aprè, an aprè, an dènye, yo vin wè ke se sa l te genyen, men li te gentan twò ta, li mouri. Konsèy mwen pou nou nan sa medam, nou menm k ap gad chanèl sa, si w poko gen pitit, si w santi w poko prè pou fè pitit, pa fè bagay ou dimwens pa fè bagay ou dimwens lè w ap fè bagay mete prezèvatif oubyen tou si w gen pitit deja ou ka fè planin men si w pa gen pitit mwen menm m pa konseye yon moun ki pa gen pitit fè planin malgre mwen menm mwen gen pitit m pa janm fè planin mwen menm m pa janm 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 fè planin paske m pa twò renmen l. Mwen menm m wè m ap viv nan kay avèk mari m, m tèlman pran prekosyon, bon sitou ou imajine yon moun k ap viv nan yon peyi kote yo entèdi retire timoun. Ayiti bagay lan lib ou retire ou mouri sa pa fè anyen doktè a still la men nan peyi etranje yo, menm nan kote m ap viv lan la, si yo ta menm wè ou ta bwè yon remèd, kote w al achte l lan, y ap cho, l ap cho. M pa bezwen di w pou ou menm. Donk, si yon moun poko prè, ou menm gason tou, gen gason ki renmen vyann nan vyann, men yo pa prè pou yo fè pitit. Epi depi fi an ansent, y ap ba l gwo presyon pou l retire timoun, pou l sesi, pou l sela. Ou pa bezwen konn konsekans lan, ou pa bezwen konn echèk lan, sa k ap pase an, kiyès l ap ye. Gen moun nan tou ki ansent, ki retire yon pitit epi l pa janm, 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 janm fè pitit. Mwen menm gon matant mwen ki fè yon sèl pitit. Ou imajine w si l te ansent nan jenès li epi l te jete pitit lan, kounye a l t ap ka fè pitit ankò? L pa t ap janm fè pitit ankò. Sa vle di gen moun, nou tout konn sa trè byen, gen moun ki ansent, ki jete timoun nan, apre sa ki gen lajan, apre sa k ap chèche yon pitit ki pa ka jwenn li. Konsèy mwen pou nou, se pwoteje tèt nou pou n pa ansent paske avòtman oubyen jete pitit pa bon. Se la m ap mete yon fen nan videyo a. Si w te renmen ti videyo sa, ban m yon pous konsa. Pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w. Lè sa, chanèl la ap grandi, team nan ap grandi. Se te zanmi w Naomi. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.